Mwen menm m ap poze tèt mwen yon kesyon, kòman yon nèg ou fè gen yon fanm, ou pa janm di bèl ti pawòl, ou pa di li bèl vire tounen, ou pa pede bo l sou fwontèn, gate l a bèl ti mo, pede di l bèl, achte ti flè pou li. Mesye, pafwa lè w gen yon fanm, ou sipoze gate l, se trè enpòtan. Sa m di w pede di l bèl la, pandan jounen an w ka pale avè l nan maten la, epi w al fè yon bagay, epi nan mitan jounen la ou ekri l yon ti mesaj, Bebe kòman w ye, ou anfòm, jounen w ok, ou manje, bebe make sure ou kontan, make sure ou souri, fè jounen w bèl, wè sa m di w manke m, sa m di w have a good day, yo, make sure baz ou bay fanm nan bèl ti pawòl pandan jounen an la pou l kontan, wè sa m di w, li te ka te kontrarye, li wè mesaj la man, yo, li kontan men, pafwa mesye fò n gate madanm nou, bèl ti pawòl, pafwa fanm nan abitye a bèl pawòl, lè nan lari lè yon nèg di l bèl pou l pa etone, sa m di w l abitye tande l, depi l wè l sèlman, di l li bèl, bebe sa k pase, m ap gade, al laje bouda madanm, ban m fè yon ti plezi, gade madanm ap vin bèl, sa m di w, Pafwa men, fè fanm nan santi, you know. Ah, mesye, mesye fò n fè bagay yo byen. Pafwa, an wè fanm nan la, lajè moun nan madanm mwen, m gen bagay nan men m, mesye. Oh! Menm si mwen m gen gwosè fanm sa nan men m la, ah, m gen bagay. Pafwa, vire fanm nan tounen la, m di w, yo, di fanm nan, pase, m genlè mwen ki gen plis chans sou tè a. Gad kòs on fanm, gad madanm mwen bèl, mesye, madanm mwen ki pi bèl nan mond lan la, sa m di w, pafwa met fanm nan an valè, men, pafwa, yo, Mesye sa trè enpòtan pou n fè men. Nou pa vire tounen fanm nan la men. Nou pa janm di fanm nan bèl, lè yon nèg di l bèl li kontan non. Gate fanm nan a bèl ti pawòl, di l bèl vire tounen. Mesye sa trè enpòtan mesye, ti bagay sa yo wè, ti bagay nou wè ki minim nan yo ki pi enpòtan nan relasyon wi.